Medam, mesye, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap tande videyo sa. Ebyen, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Atis Info. Atis Info se yon chanèl ki la k ap enfòme w sou tout sa k ap pase nan endistri mizik lan avèk sinema ayisyen an. Jodi a, n ap mande w a wè ak kilti ayisyèn nan, ebyen sa se zafè pa Atis Info. Aswè a nou pral pale w de yon videyo k ap fè anpil pale anpil, se yon videyo ki sòti avèk, se yon mizik ki sòti avèk tout videyo li, e Rutshelle Guillaume sòti, ebyen mizik sa li menm li fè anpil pale anpil. Medam, mesye, jiskavan nou enfòme w plis sa k ap pase, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante videyo nou yo, epi bay nou yon like. Ou menm ki poko abòne, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl nou an, epi lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan pou w kapab jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou Atis Info. Ebyen, medam, mesye, fòk mwen di w nan moman la, pa genyen ni 2 ni 3 videyo k ap mache, se videyo Mwen Pa La Ankò. Ebyen, Mwen Pa La Ankò, se yon videyo Rutshelle sòti. Ebyen, videyo sa genyen anpil felisitasyon bò kote pa lòt atis yo, tankou Tony Mix, Baky, ak plizyè lòt atis ankò, nou p ap fin site non yo. Ebyen, yo di Rutshelle sa li menm, li bon, li bon, gen moun ki fè kòmsi yo pa wè mizik la se yon mizik ki ap fè chimen li nan moman kote n ap pale la. Si w ale sou Instagram, se mizik sa, medam yo pa janm sispann chante, medam ki damou yo, ki bay tout kò yo lè yo damou, ebyen, si w ale sou TikTok, li pa diferan, medam, mesye, fòk mwen di w, Rutshelle Guillaume, li fè anpil, li fè anpil, anpil hit semèn sa, oubyen nan moman an, se Rutshelle li ye, menm si ou te lento, menm si ou te gason engra, nan moman la, pa gen ni 2, ni 3, yon sèl mizik li ye, Mwen Pa La Ankò. Fòk mwen di nou, Rutshelle Guillaume se yon moun ki abitye fè sa. Se pa pou la premyè fwa Rutshelle fè yon bagay konsa. Si n pran mizik li fè ak Fantom yo, mizik sa yo te, se mega hit. Si n pran mizik kansè a la, a mizik kansè a la, li te fè ansanm avèk mesye Kay yo. Fòk mwen di w mizik sa, anfen, se te yon mizik lè l sòti, tout moun t ap mande kote Ruth jwenn talan sa. E mezanmi fòk mwen di nou, Rutshelle Guillaume s on fanm ki chaje talan, s on fanm anfen, mwen pa ka di anyen ankò, mwen pa wè kisa m te ka repwoche fanm sa nan kesyon chante, nan kesyon mizik, ebyen Rutshelle Guillaume, bravo anpil, ou kapab, ou pwouve ou s on fanm ki konn chante, ou pwouve ou domine etchemay lan, ebyen Ruth, fòk mwen di nou, ou fè l vre, ou kapab, nou di w bravo pou sa. Kontinye travay la. E m si e sèten sou albòm nan pral chaje, pral chaje mizik, ebyen m konnen albòm sa s on mega hit li pral ye, paske Rutshelle m konnen ou kapab. E Rutshelle gen kèk mizik ankò ki te mennen, si n pran mizik li te fè avèk Antiyè a, m kwè misye rele Anthony. Ebyen mizik sa s on mizik ki te mache ankò. Mizik sa anpil moun te renmen l, anpil moun t ap chante l, timoun kou granmoun. Ebyen jodi a Rutshelle Guillaume repwouve li, malgre li te fè on ti kanpe, li pa t pa, li t ap travay sou albòm ni. Ebyen lè n ap gade videyo a ankò, videyo a s on lòt bagay, anpil bèl imaj, anpil bagay, fòk mwen di w, anfen, Ruth gon jan l danse nan mizik, nan videyo a, li gon jan l fè l nan videyo a, fòk mwen di w, nou jwenn yon lòt Rutshelle Guillaume k ap fè bagay yo yon lòt jan nan moman sa, ebyen Ruth m konnen anpil demand pral fèt, anpil bagay pral fèt la, anpil zòn pral mande pou Rutshelle, m konnen w abitye fè sa Ruth, pa gen pou ou nan sans sa, antouka, gen bagay nan moman la, gen bagay, mwen poko wè kisa ki pral vini la, ki pral efase. Mwen pa la ankò, antouka m pa konnen si gen lòt atis k ap fè dè preparasyon, men sa m wè la, mwen pa wè anyen mwen ka repwoche de Rutshelle Guillaume nan mizik sa. Ruth kenbe la pa lage, ou se yon fanm ki konn chante, ou pwouve ou gen talan, ou gen yon talan, m te ka di yon talan ki konfime deja, e tout moun wè sa, ou pwouve sa nan plizyè mizik, e stil de mizik sa yo, se mizik pa w yo ye, ou fè l, ou fè l, ou refè l ankò, ebyen Ruth, n ap di w toujou kenbe la, antouka, albòm nan, mwen konseye, mwen konseye lè albòm nan sòti pou nou achte li oubyen achte mizik yo, e paske atis la travay anpil, li depanse lè n gade videyo sa, se yon videyo ki gen anpil depans ki fèt, ebyen fòk atis la li menm, li rantre sa l mete deyò yo, epi enèji ke li bay, vibe ke li bay yo, pou nou kapab fè kè l kontan, sipòte li, achte albòm nan, epi lè konsa atis la pote pi bèl pwodui pou nou, lè sa l ap ankouraje pou l kapab pote bèl pwodui pou nou. Antouka Rutshelle Guillaume, aswè a, mwen regade videyo a ankò, mwen pa t ka pa pale de sa, mwen wè Rutshelle Guillaume, ou vrèman, ou vrèman gen yon talan, yon talan ke m pa ka esplike, yon talan ki ineksplikab, ou fè bagay nan mizik lan e videyo a ankò gen bagay ladann. Antouka Ruth, nou konseye w pou kapab travay pi plis toujou pou pote plèzi lakay fanatik yo, pou kapab fè kè fanatik yo kontan. Antouka, sa a pa gen anyen a repwoche, anpil lòt atis, menm jan mwen menm, ki nan Atis Enfo, nou menm ekip Atis Enfo a, nou di nou pa ka pa pale de sa paske mizik lan li bèl, antouka Rutshelle Guillaume, nou pa gen anyen pou n ka repwoche de mizik lan, n ap tann albòm nan la, epi pou moun yo kapab achte albòm nan, pou kapab sipòte atis nou an ki se Rutshelle Guillaume, e pa bliye nou di w nou se Atis Enfo, pa bliye abòne avèk chanèl nou an, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne nou di w tanpri al abòne avèk nou. Lè w abòne avèk nou ou ankouraje nou fè travay la. Travay la se yon bèl travay ke l ye paske san ou menm nou pap egziste. Nou mande w kontinye sipòte nou, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo. Si w poko abòne, nou di w al fè sa paske ou pap regrèt, paske Atis Enfo se yon chanèl ki la, ki ap enfòme w sou tout sa k ap pase nan endistri mizikal ayisyèn nan avèk sinema ayisyen an, menm nan zafè komedi, depi se lakilti, depi se lakilti ayisyèn, ebyen nou menm Atis Enfo, nou la pou n pote bon bagay pou ou, pou n pote analiz pou ou, pou n pote de bagay pou ki fè kè w kontan. Tanpri, abòne ak nou, pataje. N ap di w mèsi dèske ou te pran tan w pou w te tande videyo sa. N ap mande w tanpri toujou abòne avèk nou. Ay sipòte atis lan. Atis la se yon atis ki gen yon talan ki ekstraòdinè. Se yon atis ki chaje vibe. Se yon atis anfen mwen pa konnen menm li chaje enèji. Ebyen nan moman la pa gen ni 2 ni 3. Se Rutshelle Guillaume li ye tonton. Mwen pa la ankò. Ebyen pa bliye n ap di w mèsi babay epi tchenbe rèd. Pa mouri. Pa bliye gen kowona, lave men nou e 2 3 fwa pa jou epi lè n ap sòti mete kach nen e oubyen mete mas lè sa n ap pwoteje sante nou. N ap di w mèsi babay yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sa.